Yelele, yelelelelele. BABAS la, nèg andeyò m ye. Benjamin, lasosyete fon ti koute. Istwa mwen mwen vin rakonte. Prete m zòrèy nou pou n tande. Kòman mwen menm Babas mele. Mwen ak mennaj mwen. Mwen t ap viv lanmou. Lanmou chak jou Bondye mete. Kè nou pa t janmè sote ansanm vre. Pou mwen te toujou la e pou li mwen te toujou la. Pa t gen anyen k te ka brize lanmou n t ap konstwi a. Yon bon jou, li rankontre ak yon zanmi danfans li. Li deside fè n fè konesans, prezante m kòm mennaj li. Mama, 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 pye m mele. Mama, mwen pa konnen kisa pou mwen fè, pye m mele. Mama, mama, mama. Oh, ou menm ankò, ou bliye yon bagay? Yeah, m pa bliye anyen non. M just retounen. E, but, pran chache sa pou mwen, please. Sa li ye la, sa k ladan l? Ou mèt pran l, w a gade ladan l, w ap wè sa l ye. Ah wi, ok. Dakò. Ok. Bye, Nadia. Bye. Sa bagay sa dwe ye la? Telefòn Galaxy 20. Bon, sa ti nèg sa vle menm li menm? M just nan di telefòn mwen tonbe, l al achte telefòn. M poko ap sèvi avè l non, ban m mete l la antouka. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M la wi. Ok. E dènyèman, pandan m te nan fèt la, ou te ban m nimewo telefòn ou, but m eseye rankontre avè w la, m pa konn kisa k pase menm. Ya, m te pran nimewo a wi, poukisa w poze m kesyon an? Si m te ba w l paske m te bezwen w? Byen kontan, so, pase dènyèman ou t ap repouse mwen, m pa t konn poukisa, a mon grand étonnement ou ban m nimewo w pou m kontakte w, but m santi m kontan jodi a. So, kounye a m ta byen renmen konnen efektivman poukisa ke w te ban m nimewo telefòn nan, e kisa sa pral pote pou mwen, m ap tann ou. Anben, apa e kanpe w kanpe? Oh, li pa mitan? Oh, e nan lari wi ou ye la. Ok. Salon lari a vre. Wi, wi. Pale avè m, pale avè m. Pale avè m, pale avè m, kè m cho. Non, m pale avè w, pale avè w, kè w cho a. Wi, ou te ban m randevou. Pase dènyèman la ou t ap kouri dèyè m, menm demwazèl la m te vle pale ansanm avè l, w ap kouri. Bon, m te Kote w konn Jenika ou te bezwen pale avè l la? M pa t bezwen konnen l. M pa t bezwen konnen l, m jis wè l. Bon, figi di pou wè tifi a ou ta bezwen manman l. M pa konprann ou menm non. Ou wè m sanble yon granmoun ki ka manman l. Oh bon, m pa di sa. Men jan w t ap rale l la fè kòmsi se te manman l. M ka rale l? Oh ok. Sa k pase? Enben di m kisa k pase menm. Pa gen anyen k pase non. Sa vle di lè Jenika w te wè, Jenika te sou, Jenika te sou sa? Bon, se de moun ki t ap mache nan moman an, pou m pa di jiskaprezan. Men Jenika gen mari l. Oh, ok. Se yon bagay m t al regle ki fè w wè m te avè l sou pak la, men e pa mwen moun ta mache avè l. Ok. So, anyway, men menm m pa konnen, se de moun mwen te wè k t ap mache. Èske w konprann sa m di w? So, m panse plizoumwen m te ka pale avè nou, anyway. E m wè w pa t ban nou chans, ou pa t ban m chans, ou pa t ba demwazèl la chans. Bon, m pa konn poukisa. Èske w konprann? So, m pa konn se poukisa w te vle fè l. Di m, m ta renmen konnen. M vle retire w nan yon pwoblèm. M ap epanye w nan pwoblèm nan. Sa vle. Oh, ok. E vle w vle retire m nan pwoblèm nan? M panse sa. Ok, enben m pa ladan l. Dayè m pa menm gen kontak demwazèl la, m pa gen anyen. Sa k di m ou pa gen kontak li? Paske li di m li gen kontak. Non, m pa wè avè l ankò. M poko janm wè avè l. Lè yon moun bay manti, sa w jwenn ladan l? Non, men pou ki rezon pou m ba w manti? Si m poko janm wè avè l. M poko janm wè avè l. Men l di ke l gen nimewo w, li pale avè w deja. Mwen poko pale avè l, mwen pa konnen, dayè m pa menm chonje m pa chonje demwazèl la menm. Paske w pa t ban m chans vrèman pou m te pale ansanm avè l, omwen pou m te ka gen kowòdone l, yon bagay konsa. M pa gen anyen, kouman m fè rankontre avè l? Se sèl avè w mwen rankontre la, mon gran etonman pandan m t al nan pwogram nan, oke, epi m te rankontre ansanm avè w. Men bay Jenika, bay Jenika lapè, oke? Oke. M jis vle w ba l lapè. Bon, m byen kontan, m pa gen pwoblèm, m pa t ko kòmanse anyen. M poze menm. Sa w ta pral kòmanse la? Sa k te gen pou te kòmanse? Bon, m pa konnen, se yon moun mwen wè sou wout mwen, se konsa. Men konsa w toujou fè l, depi w wè yon moun sou wout ou, ou bezwen gen nimewo telefòn li, ou bezwen di si w bezwen la. Non, men se pa sa, nan moman la, mennaj mwen kite mwen, m nan pwoblèm. Mennaj tout moun kite w nan moman, men mwen menm tou m pa gen moun. Ou pa gen moun tou? Non, Jenika gen moun, sa k te. Sa di w vle fè m konprann ou pa gen moun, epi men menm mwen pa gen moun? Of course. Ok. Ok. Kòm se nou de k pa gen moun, kisa w panse? Men kisa w panse? E pa timoun nou ye non. Granmoun nou tou lè de ye wi. M konnen. A byen. M konnen, mete m alèz. Se pa sa, ou pa ka di moun mete w alèz. N ap fè sa k ap gen pou fèt lan, pa gen bagay mete alèz. Non men pwoblèm ki pase se ke mennaj ke m te gen avan an, m te gen yon bad eksperyans avè l. So m pa ta renmen fè menm bagay yo. Bad eksperyans lan se pase. Kounye a se yon lòt eksperyans ki pral ye, ou pa ka pran eksperyans ou te gen premye fwa pou mete l tounen, ok? Non men m pa vle tonbe nan menm bagay la, kontinye ladan l ankò. Ou jis ap pran yon chans, ou jis ap pran yon chans, Non, m pa bezwen chans, so m bezwen yon garanti omwen sa m ap fè la a l ap bon. Nou youn pa Bondye, nou youn pa ka bay garanti, sèl Bondye ki ka bay garanti. Ou si sa? Aha. Nou youn pa Bondye. Vrèman? Ok. Antouka, kòm nou pa t gen ase tan menm, se jis m te pase la, kòm nou te gen randevou, nou prale. So m panse. M panse ou aji tankou yon timoun piti. M pa aji tankou m timoun piti menn. Kòm se kounya la mwen aprann ke bon, dayè m pa t menm gen sa nan lespri m menm. Pase pou jan w te reyaji dènyèman, m pa panse kòmsi w te ka di m ke w pa gen mennaj kounya, men menm tou m pa gen mennaj e m ap chèche yon ti mennaj, ou konprann? So, m pa konnen. So, nou ka toujou pran chans lan jan w di a epi n ap kenbe kontak. Kòm kounya la m gon bagay m pral fè e m panse tou ou menm tou ou gen pou w deplase, so, m pa konnen, nou ka toujou kenbe kontak, mwen gen nimewo w, ou gen nimewo m. Alright? Enben ok, pa gen pwoblèm non. N ap fè jan w di. Ok. So m pral, fò m ale. Ou konnen fò m ale, m p ap ka rete twòp. Enben, ann ale. Ou pa ta renmen n al ansanm? Kouman pou n al ansanm nan? Moun pa mache nan lari a moun. Ok. Antouka, m ale mwen. Mèsi. L ap fè m djak! Kèt mesye, fanm sa genlè djak wi menn. Ah, m pap okipe l menn. Ay menm, yon bagay m bezwen la. Pase fanm sa m wè la, li pa ka mennaj mwen vre. Men m pral gade si m ka pran yon bagay. Oh oh, djak ou pa, m ap pran yon bagay. M pa konprann misye. M rele misye vin la, m pa konprann. M ap rache yon monnen nan men l la, m ba l vag. Way m wè misye pa moun. Ah. Oh e pa dat m rele Dominique la l poko janm parèt toujou. Bon, tann dat m rele w la, m panse w pa t ap vini ankò. Pitit o, a yon moun m t al rankontre la, e sa fè m potko vin la wi. M te di w sa wi, m te di m pral rankontre a yon moun, m pral rankontre yon kretyen. Kòman? Ou menm ou pa janm pa gen yon moun ou pral rankontre, kote w jwenn moun sa ou pral rankontre avè l la? Ou pa konnen m toujou nan lari a mwen menm. Fò m rankontre a moun, m sot rankontre a yon kretyen. Wi pitit, ou di m ou te gen yon zen, men ban m zen an non madanm. Wi, ti bonòm nan wi, sa ki te nan fèt la, ou sonje lè byè te fini l te achte byè pou mwen an. Kounye a, m te ba l telefòn mwen, m kwè avan yè ti nèg la pèse sou mwen byen ta, pitit. Sa w di l? O, m oblije ouvri pòt la ba li, wè, nou fè yon ti pale, m tande sa l di wi. Men pitit, eseye ba l yon chans ou fini pou wè sa k ap pase. Ebyen pa sa tou non, m kwè mwen menm ki di l telefòn, li rele m li pa jwenn mwen, m di l telefòn mwen kraze. Apre sa l fin di m l ale, m chita nan salon m t ap fè yon devwa, apre yon ti tan m tande pòt la frape, m kwè ti nèg la achte yon telefòn. Ah bon? W ap byen pase. Oh, bon m pa menm rekonèt ti nèg la menm, m fenk ap pale avè m, yon moun fenk ap pale avè m konsa, li gentan al achte telefòn ban mwen, sa m fè, m oblije kite telefòn nan lakay la. Moun achte telefòn ba ou kite l lakay pitit, nan move tan sa a. Oh, oh. Depi nèg ba w yon bagay, se fap pran epi foure l nan pòch ou wi. Ou pa menm konn kote l t al pran l, menm si l t al vòlè l pa t al avè l. Men pa bliye tout sa m fè ti nèg sa pase, kounye a pou m al pran telefòn nan men. Sa pa gade w, sa pa gade w, sa pa gade w pitit. Depi w wè l ap ba w se pran foure nan pòch ou pa menm konn kote l te sot avè l lè l ta pral vòlè l oubyen lè l ta pral zak malonèt li ta pral fè ou pa t la. Ou pa menm konn afè l, e pote l pote l ba ou lakay ou. Oh oh, pa vin fè pa egare sa la tande pitit. Mwen menm la e bwase m ap bwase youn la pou m wè si m te ka pran yon bagay nan men l. Men m konnen m wè jan l ye a la e ka pran koupe nan men m wi. Oh, w ap ba li l ou menm? Oh, depi l ban mwen m ap ba l, bagay la pa konsa li pa ban m m ap ba w. Si l pa ban m li pa benyen panse l ap jwenn pitit. Aprè sa, sa w ap fè? W ap asepte, w ap asepte renmen an? Asepte renmen? Ou panse m ka pa ret ansanm avèk ti bononm sa devan manman m? Jan manman m se yon fi ki deja bagay deja. Manman m gen pou l vini nan semèn nan la wi. Ah, granmoun nan ap vini, l ap vini wi. Ah bon, li, ou te di l ap vini, mwen m panse l ap sot Ayiti a la l ap vini menm. An palan de sa, manman pa al Ayiti non, li t ale. E Florida li t ale wi. An Florida granmoun nan te ye? Wi, Florida li t ale. An palan de sa, pou bagay fèt la, ou konnen si se pa t ti jennonm nan m pa konn sa m t ap fè. Kounye a m t ap wont, m ap fè fèt, m gen foli fè fèt epi byè m fini. Nan la pitit m pa t ka rete, m te oblije ale, ou konn fò m t al regle yon biznis. A vle di dèyè m nan la te gen, ou te gen pwoblèm bwason? Wi, moun te gen. Pandan se tan pitit w ap di sa, ou ka pa t wè mesye ki te nan fèt lakay ou a, mesye nou te rankontre deja la sou pak la. M wè l t al nan fèt ou a, m pa konnen, youn nan mesye yo ki te envite l. Avè l, m wè m genlè ka rache yon bagay nan men misye. Avè l m te gen randevou la talè a wi. Mesye a genlè e nan mouda Jenika l te ye. M pa konnen pitit, ou konnen ki moun m ye. Aprè ou menm m p ap trayi w, ou konnen mwen menm depi m jwenn m ap pase yon bon. Mesye sa a? Mesye ki te vin nan fèt lakay ou an, mesye ki gen cheve trese. Ou pa tande m t ap pale avè l? Oh, ok, mesye sa m te wè w te kanpe t ap pale avè l la. Oh. Poukisa Jenika ye sa? Mwen ki te pale w sa, mwen ki te nan ki jeyografi yo pase pou sa. Men ou menm ou la w ap pran wi. Nan kisa m ap pran? Gade byen pou w wè. On 500 dola pitit m bezwen rache nan men l la. Sa m ap di w veye kò w, w ap pran. W ap pran nan cho isit. Kite m ap pale, ann ale. Pase, m konnen si mesye a pa gen madanm menm, kilè madanm li ap soti. Sa m pa regle pou mwen l te gen madanm, madanm nan te make sou do li, m pa t wè madanm. Ann ale pitit, ann ale. Nadia! Wi? Ou poko fini toujou? Mwen fini, wi, m ap fini. Mwen panse mwen poko janm fini, sa fè depi mwen fini anlè a toujou. Dat mwen fini. Alè granmoun nan prèske rive, ann ale pou nou pa. boubou. Kòman w ye manmi? Mwen la la. Trè byen gras a Dye, trè byen. Tout bagay pase byen, trè byen. Byen vwayaje. Tout bagay mwen anfòm. Mwen menm tou. Yelele, yelelelelelele. BABAS la, nèg andeyò m ye. Benjamin, lasosyete fon ti koute. Istwa mwen mwen vin rakonte. Prete m zòrèy nou pou n tande. Kòman mwen menm Babas mele. Mwen ak mennaj mwen. Mwen t ap viv lanmou. Lanmou chak jou Bondye mete. Kè nou pa t janmè sote ansanm vre.